de kesyon. Ou gen enterè pa ban m manti sa yo. Mwen m di w sa, ma belle poulet. Ma poulet, ou vle m konn Dave, m konn Dave. Ou pa bezwen m konn Dave, m pa konn Dave. W ap tande m oubyen w ap pale anpil ou menm? Pitit mwen, pitit mwen malad Ayiti, madanm, m pa ka renmen pale anpil. Ou pral di m, kijan w fè konn Dave? Ki Dave sa, madanm? Dave ou sot di m konsa pa gen enfòmasyon m bezwen w p ap jwenn nan. Kijan w fè konnen l? Men ma chérie m di w sa deja, ou vle m konnen l m ap konnen l. Mwen menm a pa etan pèdi. E chita! Vit chita! Vit chita! Bon, ah bèl manman cheri. Manman lavi. E, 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 e. Ti pitit li te vyole a, èske ou menm ou te nan masak sa tou? Ou tounen sou bagay sa ankò, bòs mwen? Wi, li enpòtan pou mwen. Oke, bòs mwen. Ban m di w. Ou wè, lè bagay sa t ap fèt, m pa t okouran. Men m konnen l. Paske mwen pa t sou plas lè sa. M te gen lòt misyon nan men m. Se Tayson! M pa konnen kiyès li te met ansanm avè l. Tayson! Ou twouve w nan yon sitiyasyon konsa ou pa gen lòt chwa ke vin abite isi a. Paske Brens pran w vyèj, ok, li ansent ou, sa vle di si paran w ap ba w pwoblèm ou pa gen lòt kote pou vini se. Talè, talè, m pa konprann. Ki reyinyon sa k gen lakay mwen an la a? M pa konprann. Sa l te ye la, Mamina? Kòman w ye la, manmi? E ou menm, sa w vin fè la a? E ou k te di m pase kote w wi manmi, ou bliye? Mwen te di w pase kote m? Ou toujou ap pale nan telefòn lan, ou di m mèt vin chèche w Lalo. Lalo? Yo di w se fanm Latibonit mwen ye? Oubyen e bòn ou m ye? M ret avè w? Ou wè depi w pa ban m verite a m ap fout ou kout djòl! Wè wè ke Bondye resevwa m nan syèl la pase. Ouvri bouch ou! Ouvri bouch ou! M pa koute l, ke Bondye resevwa m. Wè, wè, wè manman vèmin nan, li konn se Gmax ki bal randevou, wèl vini vre. Te lajan nan tout kanè bank mwen fini. Jennifer! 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 Mwen menm, granmoun ke je suis! Pou m la devan la pou ap fè manti sou mwen? Kòb lekòl mwen yo, kòb jounen koulè, kòb manman m ban m pou m achte rad, tout pase nan li. Ebyen, e bon pou mwen! Lè Gmax te vin kote m, li pa t di m ni l gen madanm, ni l gen pitit, anyen. Se mwen ki te chwazi pa avèk Gmax. Si m t ap pran Gmax, m pa kwè w t ap gen kouraj pou vin kanpe jodi a devan m pou w ap vin fè m eksplikasyon pou Gmax. Ah bon? E oze pran telefòn Gmax pou w ekri m, pou w ban m randevou. Sa Yes, mwen pran l. Se mari m mwen ka pran telefòn li lè m vle, ok? Eskize m ekspresyon an, m twouve w trè salòp. Wè mwen menm, moun pa janm ranse avè m. Mari mwen. Wè mari pa m nan cheri. M batay di pou m genyen. Yes, m seryez. Madam, ban m di w bagay. W a sonje m di w m pa nan anyen avèk Gmax. Ou pa nan anyen avè l, w ap vin pale konsa avè m. M pa nan anyen avèk Gmax, ok? Ou pa konn kiyès ki Soraya? Gmax se jis yon sèvis li t ap rann mwen. Ok? Antouka, men lapolis deyò la, tande. Sa w ap di m fè l ankò?